Mwen salye tout moun ki ap gade videyo sa, e jodi an n ap kontinye ansanm avèk kou enfòmatik nou an. Bon, de nos jours nou tout konnen ke teknoloji li trè trè enpòtan. E jodi an mwen pral moutre nou kijan ke nou ka retire yon dokiman ki sou telefòn nou. Pa egzanp, ou gen dokiman an sou telefòn ou, ebyen kisa k vin rive, ou bezwen retire l sou telefòn nan pou w mete l sou òdinatè w lan, gen anpil moun ki pa ka fè sa. Ebyen, ou wè jan ke kou sa enteresan? Ou sipoze fè kisa? Pataje kou sa. Ou sipoze like videyo a. Konsa, kou sa va rive pi lwen paske gen anpil moun de nos jours ki gen difikilte sa. Se vre dokiman an sou telefòn ou, ou pa konn kijan ke w ka rive retire l pou w mete l sou òdinatè a. Pa egzanp, yo gen yon dokiman yo voye pou ou. Youn nan fason ke w ka rive resevwa dokiman sa, se atravè de WhatsApp. Sipozon ke dokiman an sou WhatsApp ou. Kounya la ou sipoze mete l sou yon òdinatè, aprè sa ou ka fè sa w vle ansanm avè l. Men objektif lan se retire l sou WhatsApp lan, epi tou mete l sou òdinatè lan. Ebyen jodi an mwen pral montre w kijan ke ou ka rive fè sa byen fasil. Ebyen, youn nan bagay ou sipoze konnen, youn nan bagay ou sipoze konnen, se ki kote ou ka ale sou Google. Pa bliye ke si WhatsApp lan sou telefòn ou, li sou telefòn ou, ou ka menm itilize WhatsApp sa tou sou òdinatè. WhatsApp la ka alafwa sou telefòn ou, epi tou alafwa sou òdinatè. Ebyen, wè kou sa, pou w rive retire dokiman an, ou pral bezwen konnen kijan ke ou ka mete WhatsApp lan sou òdinatè. Lè ke w fin mete WhatsApp lan sou òdinatè w pou itilize, kounye a w pral pran dokiman ki anndan WhatsApp lan ankò pou mete l sou òdinatè sa. Byen fasil, nou pral aprann sa, nou pral aprann kijan pou nou rive fè sa. Ou wè aktyèlman la, w ap gade ekran òdinatè mwen an. Sa se ekran òdinatè mwen an. Ou menm mwen panse ke ou gen òdinatè pa w nan men w oubyen w ap gade kou sa pou wè kijan ke l ap fèt pou ka rive ap fè menm bagay lan tou. Ebyen youn nan kote m prale se sou navigatè sa. Sa se yon navigatè, li pèmèt ou navige sou entènèt pou fè tout rechèch ke ou vle. Ebyen kijan ke l rele? Li rele Google Chrome. Se konsa ke l rele. M panse ke ou gen navigatè sa sou òdinatè oubyen w gen Internet Explorer, pa gen pwoblèm. Men m ap itilize navigatè sa ki se Google Chrome. Ou menm k ap gade videyo sa, ou ta renmen konnen plis sou òdinatè, kijan ke ou ka itilize enfòmatik lan, paske de nos jours, tout bagay se a teknoloji l fèt. Ebyen gen yon kou ki pral kòmanse, l ap kòmanse le 7 fevriye. Kou sa se yon kou patikilye. Gen yon pakèt elèv ki gentan enskri. Ou ta renmen enskri? Ou ta renmen konnen kijan pou w enskri? Se senp. W ap gade la, gade sa anba videyo a la. Ou wè la, nan kòmantè la, ou pral antre nan gwoup WhatsApp nou an. Osito ke w antre, di pwofesè, mwen vle patisipe nan kou k ap fèt patikilye an. Kote ke elèv mwen yo ap anfas mwen epi m ap travay avèk yo sou òdinatè lan. De nos jours, entènèt ap avanse, teknoloji ap avanse, pa rete dèyè. L ap bon pou ou anpil. Ebyen kisa m fè? Doub klik. Sa vle di ke m klike 2 fwa sou li pou l ka ouvri. Sa vle di aktyèlman la mwen rantre sou navigatè lan ki se Google Chrome. Kisa m ap fè? Mwen prale sou Google, m ka ekri Google. Wè, otomatikman mwen ekri, li tou parèt, epi m klike m pran l la. M panse ke w ap gade sa yo w abitye fè yo. Yo ba w òdinatè, ou bezwen retire dokiman ki sou telefòn ou pou w mete sou òdinatè lan, se sa ke n ap fè. Ebyen, lè w rive la, kisa w fè? Ou ekri WhatsApp Web. Wè la m kòmanse ekri. Pou vi ke m abitye ekri l deja, ebyen li tou parèt la pou mwen. Li tou parèt. Epi m klike sou li. Byen fasil. Ou wè la, m ap byen pase la, m rale òdinatè m. Dokiman m sou telefòn mwen deja. M pa okipe sa, paske m pral mete WhatsApp lan sou òdinatè lan pou m kòmanse travay. Bon la, otomatikman ou rive la, ou rive la, ou fon poze w toujou. Ou fon poze w. Paske se sou sa w pral klike. Ou pral annik klike sou li pou w ka pran telefòn ou pou w mete sou ekran sa, pou fè l parèt sou ekran sa, pou w ka fè WhatsApp ou a moute sou òdinatè la. Kijan ke w pral fè sa? Ebyen, kisa n pral fè? Ou prale sou telefòn ou an. Rale telefòn ou an. Al gade si pati sa m pral montre w lan, ou pa genyen l sou telefòn ou an tou. Ale fè sa. Ebyen, jan m di w lan, otomatikman ou klike sou sa, ou klike, wè, ou pral annik klike sou WhatsApp web lan, ou pral annik klike sou li, ebyen, kisa k parèt? Se sa k pral parèt la. Paj sa la sipoze parèt pou ou. Wè, li sipoze parèt pou ou. Li sipoze parèt pou ou. Ou menm k ap gade kou sa, sou nenpòt lòt chèn ou te ka ap gade l, konnen ke tout kou yo disponib sou chèn sa ki se Webster Fever. Paske se sou li tout kou yo disponib. Ebyen, otomatikman sa vin parèt, li parèt, kisa w pral fè a telefòn nan? Kisa w pral fè? Envite zanmi w vin gade kou sa. Pou yo ka aprann pran telefòn yo, yo pran WhatsApp yo, yo fè l vin sou òdinatè lan pou yo ka retire dokiman an. Byen senp. W ale ou pran telefòn ou, lè w pran telefòn ou, wè la se WhatsApp ou a k parèt la. A vrè di, se pa m nan. Èske w pa wè 3 ti bouton sa yo parèt sou WhatsApp ou a lè w antre sou li? Wi, ti bouton yo parèt. Klike sou ti bouton yo. Peze dwèt ou sou li. Peze dwèt ou sou ti bouton sa yo. Otomatikman, sa pral parèt pou ou. Ebyen, si sa parèt pou ou, kisa w ap fè? Ou pral klike sou WhatsApp Web. Èske w pa wè? Li parèt sou òdinatè lan, epi tou li parèt sou telefòn ou an tou. Ebyen, lè ke w klike sou WhatsApp Web, se la w pral kòmanse travay. Ebyen, lè ke w klike sou WhatsApp Web, kisa k pral pase? Pral vin parèt yon ekran sou telefòn ou an kote ke ou sipoze mete ekran an anfas imaj sa. Telefòn ou an ap ba w yon ekran tankou se yon foto w sipoze fè. Ebyen otomatikman l ba ou l, w ale ou pran telefòn nan ou mete l anfas kòd sa. Ou mete l anfas sa. Wè w mete l anfas li, otomatikman ou mete l anfas li, kisa k ap vin parèt? WhatsApp lan vin parèt nòmal, ou pa wè jan WhatsApp la gentan moute sou, ou pa wè jan WhatsApp la gentan moute sou òdinatè lan? WhatsApp lan parèt. Kounye a, otomatikman WhatsApp lan parèt, kisa w fè? Byen senp. Kounye a, ou pral chèche ki kote dokiman an ye. Bon, sipozon ke se moun sa ki voye dokiman an pou mwen. Moun sa voye dokiman an, ebyen mwen pral pran dokiman sa, mwen mete l sou òdinatè lan. Byen senp, gade sa. Ebyen, sa, ebyen kisa m fè? Lè ke m rive la, WhatsApp mwen an parèt. Mwen ale sou moun nan, mwen klike sou moun nan ki te voye dokiman an pou mwen, ou wè sa se moun nan la. Ebyen sa se dokiman an. M ale sou sa, sou sa ki gen fòm pou l download lan. Sètadi ke pou l telechaje pou l ale sou òdinatè lan. M klike sou li. Ou wè la, li kòmanse pran l. Ou wè tousuit lan, l voye dokiman an la. Lè ke l voye dokiman an la, kisa m fè? M klike sou sa. M klike sou ti flèch lan pou m ka wè l. Epi tou m ale mostrar na pasta. Bon, sa, sa pou vi ke se an pòtigè li ye, se konsa l parèt. Sètadi ke la se tankou m te ka di se fichye a, se nan fichye a l vle w antre, se nan fichye ki sou òdinatè lan li vle w antre. Byen senp, m ale m klike sou li. Wè, epi dokiman an vin poze la. Ebyen, otomatikman dokiman an vin pozisyone la, kisa m fè? Mwen fè klik dwa sou li. Mwen fè klik dwa, lè m fè klik dwa, m ale, m ale nan kopye. Mwen kopye l, otomatikman m kopye l, byen fasil mwen kopye l, epi tou mwen fèmen sa nan ti nan ti kwa a la, mwen fèmen sa, wè nan X lan, mwen fèmen l, epi tou la m jis minimize WhatsApp mwen an pou m itilize an aprè, epi tou kisa m fè, m ale mwen fè klik lan la, epi tou mwen kole l sou ekran òdinatè lan. Wè touswit la, bon, li te la deja mwen jis ranplase l pa yon lòt. Wè la, li vin sou òdinatè lan. Wè, li vin sou òdinatè lan. Se byen senp. Ebyen, li fasil pou pran yon dokiman ki sou telefòn ou deja, epi tou vin mete l sou òdinatè lan. Ebyen la, mwen panse ke ou menm, si ke w pa rive sezi fason pou fè l, w ap jis al gade videyo a ankò. Ou jis al gade l. Pa bliye ke m mete WhatsApp mwen sou òdinatè. Kounye a m bezwen retire WhatsApp mwen. Kijan ke m ka rive retire l? Mwen tounen ankò. M tounen sou WhatsApp mwen an. Ebyen kisa m fè? M ale nan 3 ti pwen sa yo la. Ou wè 3 ti pwen yo, m klike sou li. Epi tou rapidman, li di m dekonekte. Ou wè, mwen klike sou li. Ou wè m klike. Ou pral wè ke li ap dekonekte. Ou wè tousuit la l dekonekte. Èske w pa wè l byen fasil? Li byen senp pou pran yon dokiman ki sou telefòn ou, ou voye l sou WhatsApp, sètadi ke li vin sou WhatsApp, ebyen tousuit li sou WhatsApp la, ou pran l, ou mete sou òdinatè la. Men pi devan m ka moutre nou sa n ka fè a dokiman sa ankò, paske menm dokiman sa, ou ka pran l ou mete sou yon jump, ou ka pran l tou voye l sou email ou, ou pa wè jan kou ke m pral fè patikilye an enpòtan? Vin nan kou sa. Rantre nan gwoup la, Konsa w ap wè jan ke ou kòmanse grandi nan domèn teknoloji. Mwen swete ke w te renmen videyo sa, pataje l a tout moun ou panse ki ta renmen grandi nan domèn sa, ki se domèn enfòmatik sa, ki se yon domèn aktyèl, konsa nou tout ap rive pran tout konesans ke nou te vle atravè chèn YouTube sa. Pataje, enskri epi tou like. E pa bliye, nenpòt kesyon ou genyen, poze l nan kòmantè lan. M ap pase, m ap reponn tout kesyon yo nèt.